m leve le maten pou. Salut, salut, salut. Fè pou mwen. Pa gen moun ankò k ap voye. Salut, chers nos internautes. Sòti pou m pa chifonnen. Kounya m al travay. Salut, chers nos téléspectateurs, téléspectatrices. Yon gran plezi pou mwen, pou m avè w yon dezyèm fwa pou jou la. Pa bliye w gen avè w yon sèl sèvitè, yon sèl DJ. Ki se Jimmy Mix, alias Petit Christ la. Aswè a nou gen avè nou yon bèl atis. Yon atis de talan. Pou nou di yon atis talantyè. Lè m pa kontan, pi mwen pa sa ri. Gon jan w gade. Très fort dans ses œuvres. Pou di w pa tounen, pou di m sa pou m fè. Èske w vle m mouri, di kisa. Li pa lòt mezanmi. Se Mister Zomò. Sou mizik sa mezanmi, m ap salye yon moun ki trè chè avè m. Ki se Vanessa Moulel. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman jounen nou te ye? Kòman jounen nou te ye mezanmi? N ap rapwoche mezanmi nan nwit la. Yon si bèl salitasyon avè nou ankò mezanmi. Se yon plezi pou mwen, se yon plezi pou mwen. M salye tout fanatik mwen yo ki pral tande videyo sa, ki pral gade videyo sa. Mezanmi, ou konnen nou menm, nou pa vini pou nou rete. Se prezante w sa n ap prezante w yo, epi pou nou lage pye nou. Ebyen, jan mezanmi, nou gen 5 bèl sekrè ankò ke nou pa t konnen de atis sa ki se Zomò. Mezanmi, nou p ap rete, nou p ap rete, nou p ap rete. M pral ba w 5 sekrè rapid epi pou m lage pye m. Mezanmi, èske gen yon moun ki ka di m ki vrè non atis sa ki rele Zomò a? Ebyen, vrè non atis sa, mezanmi, se Caleb Webster Fenelon. Vrè non atis sa se Caleb Webster Fenelon. Di Zomò. Oubyen di Mister Zomò. Nou pa t konn sa, mezanmi, nou pa t konn sa, non. Si w ta mande l kiyès k ap ban n sekrè sa, di li pa lòt ke Jimmy Mix, alyas Petit Christ. Mezanmi, nou konn kilè atis sa fèt, mezanmi? Ebyen, atis sa pran nesans le 10 janvye 1987. Men koze, mezanmi. Men sekrè. Mezanmi, nou konn ki kote atis sa fèt? Èske nou konn ki kote atis sa mouri? Men atis sa fèt, mezanmi, Pon Sonde, Senmak, dans le département de l'Artibonite. Men sekrè, mezanmi. Kiyès k ap ban nou sekrè sa yo, mezanmi? Li pa lòt ke Jimmy Mix. Mezanmi, èske nou te konnen ke atis sa se òfelen? Nou pa t konn sa. bèl atis, mezanmi. Alon bèl chantè, hein. Epi atis sa se òfelen. Li pa gen manman, li pa gen papa. Sa fè tris, hein. Moun ki pa gen manman yo, moun ki pa gen papa yo. Mezanmi, nou konn ak kilès atis sa leve, kilès ki leve atis sa? Èske nou konn avèk kilès atis sa leve, mezanmi? Si nou konn ak kilès li leve, di m. Atis sa, mezanmi. Atis sa leve avèk granmè li. Men koze, mezanmi. Kenbe sekrè sa. Pataje yo, mezanmi. Ban m like. Abòne avèk chanèl la, mezanmi. Pou n ankouraje m fè travay la. M la pou m sèvi nou, mezanmi. Tout otan ke m kapab. Men fòk nou ankouraje m tou, pa vre? Mezanmi, 5 sekrè sa yo. Pataje yo pou mwen. Avèk zanmi nou. Di zanmi nou abòne. Yo manke m de Mister Zuma. Kilès moun nan moman la? Ki gon moun ki make l? Mezanmi, sou pwen sa, nou prèske kanpe avèk videyo a, mezanmi. Nou te gen avè nou, sèvitè nou, chèf DJ nou an, DJ Mix, alyas Petit Christ. Epi pa janm bliye, lave men nou, pwoteje tèt nou. Pa bliye kach ne nou, mezanmi. Pli esansyèlman, lè n ap pran lari. Bòn sware, mezanmi, a tout fanatik mwen yo. Ke Bondye beni nou, pwoteje nou diran nwit la.